Men papa, ou konnen mwen di w piga w fimen anndan kay la. Ou konnen m pa ka pran sant siga. Se sa ke m toujou pa renmen avè w. Se mwen ki mèt kay la. Se nan tèt an mwen fò m gon yon siga nan men m pou m ka pran e voye kalkil ale. Men ou konnen se kretyèn mwen ye, ou pa gen dwa fimen nan vizaj mwen. Wi, ou menm ou se kretyèn mwen menm. Respekte relijyon moun, tout, chak moun. Oh oh, moun sa yo bon vre wi. Tonton gon, m pa wè sa l fè pou ou. Bagay sigarèt sa se jete pou jete. Rete! Fimen nan vizaj moun. Tonnè kraze m ka fè yon mirak sou ou wi ki kali. O non de Jezi ou pa ka fè mirak sou mwen, paske mwen k pou fè mirak sou ou. Oh, sa m ye pou ou? Kon nou ye la ti Kalin, kisa m ye pou ou andidan kay? Ou se papa m, m dwe respekte w. Se selon labib m dwe respekte w. Men selon Lesenyè, labib di sa nan Efezyen 6, vèsè premye. Pa gon labib ki di pou derespekte papa w nan jan w ap vole anwo mwen la non. M pa vole anwo papa, men m ap ba w levanjil, m ap pale w sa ou dwe fè, ou pa gen dwa fimen nan vizaj mwen, se kretyèn mwen ye. An nou kite diskisyon sa a. An palan de sa, m te vle fè yon ti pale ansanm avèk ou de Daphnée. Kòman w wè li andedan kay la? Menm depi tifi sa vin nan kay la la, monchè bagay yo vin chanje pou mwen. Pase m jwenn ti manje a lè wè tout anndan la, tout se ti manje maten an fè ti espageti sa pou mwen avèk ti ze sa. Se sa m M santi m distrè m distrè m anpil ladan l. Depi l leve granm maten li ban m manje. Sa li nan kay la la, li k pou nan kay la la. Take li menm la fè desizyon pa l. M ap mennen Daphnée legliz, m ap toujou konseye l pou l aksepte Kris paske se lakay Bondye ki gen tout bagay. Lakay Bondye ou jwenn lavi ki p ap janm fini an. Se la m ka bay, m ka se vrè chemen an m ka bay yon moun. Bon. Daphnée! E pa sa non. Cheri m nan. Anvan w rele Daphnée, tann, tann mwen kounya ti tann mwen pale. M prèske fini wi sista. Anvan w rele Daphnée, tann mwen. A di, legliz la ou menm ou plen moun nèt wi. Paske sa w fè pou tan w rale moun legliz la. Lane. Se poutèt sa li di Dat mwen ap preche levanjil la m pa wè anyen l pote pou mwen. O non de Jezi li pote pou mwen. Se vre jodi an m ka pa gen mwayen, men yon lè m ap genyen kanmenm. Men sèlman sa k pi esansyèl la se lavi etènèl paske labib di konsa, sa sa ta koute yon moun si l ta ganye lemonn antye pou l ta pèdi nanm li. Mwen depi m piti m tande ap di lavi etènèl, lavi etènèl, pa gon kichòy ki vini non. Anyen serye chanje non. Kounye a bagay la tèlman chanje ou wè se Se kolola k ap anvayi moun wi. Daphnée, Chérie. M ap tounen pase chèche w. E fòk m jwenn ou prepare paske ou menm ou yon ti jan long. M gen lòt moun m pral chèche pou y al legliz la, lè m tounen m a rele w. Dakò sista, m ap vini papa. M ap mete sou mwen. Daphnée! Daphnée! Granmoun. Wouyy! E sa ou wè m ap pale avè l la, m di w, m di w, m di w se yon bon timoun. E sa. Bon, m fini atò. Oh, sa gen granmoun? Granmoun kòman w ye? Ou bon wi. Konnen w pral legliz premye jou. Ou bon wi. Ou bon, ou bon wi. Fè chita non, fè ti chita. M ap chita, m ap tann Kali. Kounya l pran bon, l ap pran bon chemen avè w, chemen legliz la chache. Li plen legliz la moun wi. Men m dakò l konsa wi, paske tout travay l ap fè a, se travay li fè k li fè. Wi, w ap eskize m. An palan de sa, Jan w wè w la, jan w wè m ap di w la, paske yo toujou di yon bon zanmi konn itil ke yon pitit. Ou wè kou nou ye la, se ou, depi w pa t la, m t ap mal manje. Depi w vin nan kay la, manje m rete a sou tab. Madmwazèl Daphnée, jan w wè m di w la, ou pa gen pwoblèm la. Se ki l fè, tout kichòy ke w gen bezwen, m tou prè. Se vre granmoun? M tou prè. Gade, isi an la, mwen gen bèt. Mwen gen anpil kichòy. Lajan se mwen, m kanè bank mwen, Ti Kalin pa konn bagay konsa. Èske w konprann? Paske mwen w ap pran swen mwen. La, tout sa ke w bezwen ou mèt pale avè m, m ap ba w tout bagay. Paske manje, bagay, alè, tout bagay ap lè. Son Bondye ki te voye pitit ou sou wout mwen. Bon, antoulèka, nou la pou nou fè tout bagay. Èske w konprann? Tout bagay gon prensip. Èske w konprann? Paske yo toujou di w, moun ki swe pou ou, se pou l ou chanje chemiz. Se sa? Mèsi papa. Ou konprann? Dakò papa. Wi, se sa. Jan w wè m di w la, tifi an la pou al legliz lan. N ap bay ti blag wi. Ou poko fini? M fini wi. Ebyen ann ale non, nou pral legliz. Madmwazèl Daphné! Vin pran sa ouvè kòlèt ou. Ban m pran pou li papa. Non, se pa ou menm, se pa ou menm. M pa ann afè avè w. Ah, enben ou mèt ba li. Men li papa, ba l kòlèt la non pou n ale, paske. Sa w ap fè ti kòlèt ou avè l nan legliz la, tande. Mèsi granmoun, mèsi anpil. Ok. Gad, m pa t bay Ti Joni blag la, m kòmanse pran nan may wi. Se ke l gentan pran kòb nan men m, n ap fouti 70 kòb la. Kòb m gentan ba l la pou l fè kòlèt nan legliz la wi. Sa m pa ka pa bon sou li. Paske m gentan ap konvèse, m wè l gentan ap fè ti souri, m deja bon sou li. M pa t bay Ti Joni zen an. Ti Joni te di m depi m pale m ap bon. Se sa, se sa. Mwen di sa, se ki chòk. Monchè. Gade. Epi tou, ou konn sa k gen ankò? M met tèt mwen anba. Wi. M fin met tèt mwen anba pou m ale wi. M di non. Bon m met tèt mwen o risk. E kòmsi m kote m ta pral kontre avè w granmoun. Gade, kichòy. Kounye la ou salye m ake men pa konsa non, se konsa w fè wi. Avèk. Sa, a byen wi. Ou kwè m bliye? Men nou menm m pa kwè. Ti Joni. Wi granmoun nan, sa k Kounya Ti Joni, lè m di w sa pa t nan men, m kòmanse ap bay jòf. Wi, sa k enben. Ti Joni, m pran yon jòf jodi a la. Jòf de kiyès? Ou t ale kote nou t ap pale a? Non, non. Jòf matmwazèl Daphnée andidan kay la. Ok, granmoun nan, ban m pawòl granmoun nan. Ban m di w. Gade, m ap pale ake Ti Kalin, Ti Kalin ap konvèse avè m, Ti Kalin sòti lakay yon moun, epi matmwazèl ap met rad sou li pou l al legliz. Joni m panche kò m konsa. M ap katye pou m gade anba. Pa di m. Ti Joni. Ou wè peyi ba. Gade m wè yon vil nan vi pa m, fò m dekouvri vil sa kanmenm. Gade Ti Joni, kou nou ye la, matmwazèl la, m kòmanse mete l chita, m pale ake l. Yon jou kon jodi an pou ta vin yon gwo, yon sèvant Bondye pou ap preche pawòl la patou kote ou pase pou ap chache nanm pou mennen a la repantans pou Bondye paske sa Bondye renmen sa anpil lòske yon moun ap chache nanm yo pou mennen. Mwen menm m deja konvèti paske m kontan, m renmen jan yo adore epi m kontan. Bon menm granmoun nan menm lè m lakay la m ap fè manje pou li pafwa lè w pa la m ap rekòmanse pale de levanjil la tou. Monchè granmoun, depi ou di m ou bay kòb, li pran kòb la. L asepte pran l nan men w. M ba l menm 700 pyas. Li pran l nan men w. Li pran l nan men m. Ah monchè granmoun nan. Kounya la l ap di m papa, m di pa di m papa. Non. Se ki fè moun ki swe pou ou, se pou li pou chanje chemiz. Nòmalman, nòmalman. Ou konn nèg fè de twa jou. Enben granmoun nan monchè, e sansiblize l. Gade. Men jèn medam sa yo, e bagay yo bezwen. Kote l gen pwoblèm nan granmoun, depi w ba l bagay, m gentan konnen w ap bon granmoun nan. Bon, kòman w ye konsa? Ou gentan santi w peyi ba la? Gade, lè m di w sa, gade. Pandan m ap gade l konsa, m konsa. Wi, wi, lè m di w lè m pran san, bon san, m ap gade li. Epi, ou wè m kòman l chanje. Wi, wi, sa m wè. Nòmalman, paske ou konnen jèn medam kounya. Tout moun legliz la konfòme yo byen, se sak fè pwochèn fwa ou pral legliz lan, ou dwe mete yon bon bagay sou ou, rad ki pou kouvri tout kò w, paske moun legliz, lè w al legliz, lè w al nan tanp Bondye ou sipoze konfòme w byen. Enben ok sista, nou pa gen pwoblèm ou konnen. Men mwen menm m di w sa kòm m te di w sa deja, m santi m yon ti jan mare paske m wè tout moun yo yon ti jan epi mwen menm non. Men kòm se premye fwa, sa pa yon pwoblèm. Sa pa tèlman deranje paske se premye fwa w vini, men ou konprann sa m di w lan, sa vle di Nou rive wi sista. Men nou rive nou pa wè sa non. Ah bon. Sista cheri, m gon zanmi m, ou sonje menm kote w te rankontre avè m nan? M gon zanmi m la m te rele l depi nan jou pou nou rankontre, m ap vini. Sèlman? Non, m ap vini dakò. Ou konnen m pa. Bondye fè m te pase la. Ah monchè, li te m di m pase la, m di m lakay ou m ta prale kounya la, m prale wi. Apèn m ap sòti la, mwen wè m kontre ansanm avè w, monchè, m byen kontan granmoun nan. Monchè, n ap fè aktyalite. Anben granmoun nan m byen kontan wi. Alò, ou kounya la, ou pa bezwen al depanse kòb kote ou ta prale a ankò, kounya bagay la vin lakay ou. Gen moun, gen moun. Ou granmoun ou pa konn menm. Men granmoun nan, jèn moun sa yo kounya fò pridan wi. Sitou gen maladi deyò a, fò m kòmanse tcheke ti bagay pou ou. Ti sa yo rele kondòm nan, kapòt. M ap tcheke pou ou. Ah, Ti Joni, m pa kwè m pral met kapòt non, se kapòt la k ap fè bagay la. Non, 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 fò w pwoteje tèt ou. Bout fanm sa se ale l nèt. Non. Se lonje l ale, lonje l ale. Sa vle di pou ou vle di pou kapòt la chache fanm li? Ah, non, monchè, granmoun nan, fò w pwoteje granmoun nan. Lè l fin ale lopital, li fè tès, bon kounya la. M ka ale degidon. Wi, ou degidon. Ah, degidon. Ou te konn ti mo sa tou, degidon. Ata wè granmoun sa l gen plezi, sa fè m renmen kontre avè w. Depi m rive lakay mwen, m tonbe ri pou kont mwen paske m di m sot kontre avè w granmoun nan, granmoun nan bay chalè. Yo mwen. Men yo di m telefòn Manno fèmen. M eseye rele li yo mwen. Kèt men ni. Men m sone misye men telefòn nan ap sone misye pa pran telefòn nan. Wè men ni. Telefòn ap sone san repons. Bon m pa wè kisa pou m fè. palan de sa, granmoun nan, m t al nan yon reyinyon la, bon, m annik parèt la, m benyen la, m sòti. Ou konnen jodi a, m pa pase nan travay la, bon, kòman travay la ye? Ti Johnny, bon travay. Ou travay? Lè w rive chèf la di w, l ap mande w, m travay. Ok, ou. M pa ka pa travay, m nesesite m la. Wi, ou bezwen kòb. E sitou kounye a ou pral gen jèn fi nan men w. M travay, m pa ka rete m prale, paske fòk m veye kay la. Wi, wi, w ap veye. Gon seri de malfreden k ap bagay. Veye. Enben granmoun nan m kontan wi. Ok, gason wi. Enben ok granmoun. Se sa la swen. Pa gen danje. N ap pale, n ap pale. Ok, ok. M bilye, m bilye. Yo, tann mwen non gason mwen, tann mwen m bilye wout mwen. Ou te pèdi granmoun. Bagay la pran tèt ou dèt granmoun nan. Bagay la pran tèt ou dèt granmoun nan. Yon bèl timoun. Bonswa ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ou ka ban m 2 minit silvouplè? Non, mwen prese anpil. Ah cheri, silvouplè, silvouplè. Mwen sot legliz, m t al kot yon zanmi m, men m wè m pa menm wè l menm fè m ap prese pou m rive lakay mwen. Paske m vrèman fatige. Cheri, se pa sa ki enpòtan cheri. Prese a pa ka fè w pa rive lakay ou. Sa pa pwoblèm, menm si w ta prese. E an menm tan, non pa m se Peter, e ou menm? Non pa m se Daphné. Daphné, kòm ou di ou prese, men m ta byen renmen gen kontak ou jis pou m te kapab pale, pou m te kapab wè w ankò. Paske si m kite w ale konsa m pa wè w, l ap trè difisil pou n kwaze ankò. Paske kote m jwenn chans la, m ta byen renmen pwofite chans sa. Waw! Kòman chans la? Bon, m ap ba w nimewo a, men senpleman, ou konnen, m te gentan pale w, m gon granmoun ki vrèman lapès pa rele m nenpòt lè. M konprann sa cheri, men fè m plezi a kanmenm paske mete l pou mwen, paske m ta byen renmen gen nimewo, paske yon bèl flè tankou w konsa, pa gen moun ki pa ta renmen gen nimewo. Ben ok. Mèsi Daphné. Dakò cheri, anchante. Mwen menm tou. Ciao. Oh! Junior, sa k gen big? Sa k gen? Yo, m pa tande w menm. Ki kote w ye menn? Monchè, nèg la renmen, nèg la anfòm menn. E kounya ki kote w ap bay ou la papa? Monchè, yon ti mache m t ap fè la menn, sou plas la m t ap wè si m te. Monchè, ann al nan baz la menn. Kot nèg yo m pa tcheke nan baz la la papa? Gen nèg mesye, dat m pa wè w menm menn. Ah, ou lage nou nèg menn. Se pa fòt nou menm. Tchou m ap mande nèg yo pou ou nan baz la, nèg yo ap di yo pa tande w menm bagay sa yo menn. Monchè, se pa fòt nou menn, se pa fòt nou, se fòt de tan menn. Tèt chaje. Yo, sa k ap fèt? Monchè, m panse nou kraze baz la, mesye. M gen inèdtan depi m ap tann nou nan baz la. Epi se yon wikenn li ye ankò, men. Ah, monchè, mesi. Ok, ou konnen ti grenn jou wikenn sa, men, fò nou tout, fò nou regle tout zafè lakay nou, men. Sa vle di fò nou lave, nou gen anpil bagay pou nou fè, bòdè, tout sa, wi, men. Ou konprann? E kounye a m panse avè w, men, ou wè m met rad sou mwen, m vin la, men. Ah, monchè, ou konnen nou p ap gen pwoblèm, men. Di m non, kòman tout bagay ye, men? Bon, bon, ou konnen, n ap frape. Monchè, jounen travay la vrèman enpòtan, papa. Monchè, m kontan travay la. Travay la pa di menm, menn. M ap brase ladann. Monchè, m tande brase, m ap brase ladann, menn. Monchè, m priye Bondye, menn. Monchè, se sa m t ap chèche, menn. Ou konnen, depi w jwenn travay la, monchè, ou chanje konplètman, monchè. Monchè, reyalite a kounye a m ap wè l, papa. Monchè, kounye a m pa gen pyès strès, m pa gen anyen k ap toumante lide m. Monchè, se travay la m t ap tann, m jwenn travay la, monchè. Reyalite kounye a m wè tout bagay kòmanse vini zigzòk pou mwen, papa. Monchè, nan se sa, depi w ap travay, menn, espri w poze. Se sa, menn. Ou an jwa, menn. M santi se yon lòt bagay. Ah, monchè, w ap chanje ti rad ou nenpòt moman. Monchè, se sa, monchè. Wa yo prè, menn. Talè la, nou pral montre fòm tou, menn. Monchè, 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 m ap tann, m ap tann pi devan toujou. Yo, an palan de sa, menn, kot lòt nèg yo, menn? Monchè. Ou pa rele yo nan telefòn, ou pa t rele yo? Mwen, m pa gentan rele nèg yo, m pa rele youn non. Kote yo, kot lòt nèg yo, menn? Monchè, lè m di w sa, se talè a la, Peter t ap eseye rele m, m pèdi apèl la, monchè. Tèlman m te move, monchè, m pa oblije pa pran apèl la. Peter tèlman gen move panse, menn. M pa menm gen chans pou m pran telefòn pou m pouse sou nimewo misye m ale, menn. Monchè, misye gen move panse vre wi, sof ke kòm se zanmi li ye, n ap blame misye. Si l vle tande, si l pa vle tande tou, e nou pa ka fè anyen pou li. A gen la ti mesye! Oh, oh, Nèg la renmen nou. Nèg la vre. Sa k gen la, bro? Bon, lavi sa deyò, moun pa bay moun la men konsa non. Non, non, nou pa ka gen. Yo, mesye, mesye, an menm tan, men, tout bagay bon pou pale. E pa m rele nou sou telefòn, m pa janm jwenn nou yonn nan menm, mesye. Sa telefòn fèmen, sa telefòn san repons. Kisa n ap fè konsa, mesye? Enben, nou pa nan baz la vre, mesye. Monchè, se pa fòt mwen, men. Se pa fòt mwen, se apèl la, se talè a m ap verifye la, m pèdi l. Wè, pou mwen menm, telefòn mwen, m pa fonksyone ak telefòn mwen menm. Fèmen, telefòn mwen fèmen depi yè, papa. Poukisa, men? Monchè, nou lage baz la anpil, mesye. Poukisa, men? Mesye, an palan de sa, papa, gen nouvèl pou nou, mesye. Monchè, nou bay nouvèl. Gen nouvèl, wi, papa. Mesye, gen afè pou nou ba nou, monchè. Gen nouvèl. Wè pandan m ap vin la, mesye. Ooh, mesye. M pa konn kote m t ap soti oubyen kote ti lezanj sa t ap soti. M kwaze yon bèl ti lezanj. Mesye, mwen ta pou di nou, mesye. Bèl timoun menm. Bagay serye w ap pale la, man. Wè, wè, m t ap pale nou, wè m t ap pale nou de afè travay la. Mesye, depi m fin bo sou fanm sa, m tou kite travay la, mesye. Bagay sa toujou nan tèt ou toujou, men. Yo, m s on bon ti gason, men, e m bezwen fanm ki pou ede m, men, ki pou Bagay sa toujou nan mantal misye, mesye, men. Monchè, sa misye ap di la, men? Monchè, Leo, lide nèg la se lide l. Monchè, mwen menm, sa m te bezwen an, m jwenn li. Se travay m te bezwen. Monchè, e kounye a m stab nan travay mwen. M pa konnen pou lòt moman yo, si m ap gen yon ide tankou m ta gen fi. Men kounye a se sou travay mwen pou m chanje lavi m, ou konn sa m di la. Sa misye ap di la, men? Enben, w ap rete san fanm, men? Pa okipe nèg la, monchè. Nèg la laponyèt l ap bat, papa. Nèg la pa ka. Nèg la laponyèt. Ok, tande, mesye. Yo, ban m di nou yon bagay, mesye. Atansyon, tande, mesye. Yo, mesye, ban m di nou yon bagay. Wè sa m di nou an, wè misye nan baz la, misye pa t nan travay, misye vin la, nan pale epi m montre misye yon travay, misye ap travay. Wè kounye a misye ap travay kif kif. Wè misye ap travay pou l gen yon demen miyò. Wè sa m di w la? Men ou menm si w nan baz la menn, si w pa nan travay, nou tout ap tris. Nou, li p ap fè nou byen. Sa vle di nou ta vle pou w ap travay. Ou pa gen dwa mete di w pou jwenn yon bèl fanm, bagay, fanm pral travay pou l ba w kòb, non. Sa misye ap di la menn? Poukisa m pran fanm nan menn? Poukisa m pran fanm nan menn? Men pa kont, fanm nan konte, fanm nan konte. Poukisa m pran fanm nan? Fanm nan konte, mesye. Egzanp, si nèg la ap travay, e sa ka rive, ou ap travay, si w pa gen fanm papa, ou tonbe atè. Men nèg la li menm, sa ka rive ou konn travay, men si fanm nan ap jere l papa, fòk nèg la gen fanm. Bon, Egzakteman, ban m la, mwen menm, se ou k ap pale papa. Èske fanm, moun ou rankontre a nèg la, li pa gen kèk ti zanmi menm? Baz, m ba w okazyon men, m fèk kwaze a fanm nan men, men bèl ti moun. De vakabon nèg yo ye menm. Pa okipe nèg yo monchè. Peter, ban m di w. Ban m di nou. Wi, m ap tande w kounye a. Wè cheri m te di w sa. Lè w pran yon fanm ki pou okipe w, fanm sa demen si Dye ve se ou menm k ap wont. A kisa m pral wont la menm? Pa gen sa frè, si fanm nan renmen w Peter, Peter, m avè w n ap kenbe fanm nan, n ap kenbe menm. M ap bay yon fanm, eh menn, fò m bay fanm nan karès lanmou, tout bann bagay sa yo menn. Ki pwoblèm ankò menn? Baz ou sipoze kenbe, ou sipoze kenbe sa misye di w la menn. Monchè. Sa misye di w lan ou sipoze kenbe l mèt la. Wè, mesye, m pap janm kont ide nou, paske se nan lespri ke nou ye, nan lespri nou ye. Yo, wap, misye ap vini, misye ap vin la papa, misye ap vin la yon lòt domèn, wap vin la yon lòt domèn. M pa janm di m nan bon kòl la. Bon, fò w tande sa m ap di w la. Men, mesye, konsèy pa mwen, se bat pou gen anvan nan pòch ou anvan pou gen fanm. Mesye, nou gen pou nou tande mesye. Mwen menm mesye, lè m fin pran fanm nan, m wè fanm sa vin nan devlame, m ap jere l, m fè yon semèn travay epi djam m kite travay la patnè. Pa gen afè, pa gen anyen k ap fè m tounen ankò baz. E fanm nan poukisa m pran l? Mesye, antouka mesye, reflechi tande mesye. Lè yon nèg ap viv pou kò l patnè, li pa dous anyen. Ey, an palan de sa mesye, ban m di nou yon bagay. Kilè nou pral bwè de byè menm? Fò n al bwè de byè yon kote menn, n al bagay men kilè nou pral bwè? Se sa, sa n di a, sa n di a bon bagay. Sa w di a reyèl, ou vrèman renmen. Nou pa ka poul chita la men nou pa bwè anyen. Men lè sa a, si m prale, fanm nan ap bò kote m. Ou mèt di l, ou mèt di l, ou mèt di l papa. Lè sa a w ap kite nèg sa yo nan konsa. Men si m byen kwè la, se yon fanm ou ki ta bon ladan l. Oh yo, depi fanm nan aksepte l ban m nimewo telefòn li patnè, m pa ka pa bon men kisa k pral rete m pa bon la. M pase baz. M gen pou m wè w. Mwen menm mesye, wè premye fwa m pral sou fanm sa mesye, m pa pral a tèt mwen konsa non patnè, m pral avèk yon zonbi menn. Kisa k zonbi a? Sòs pwa mesye! Yo! Sa fre, sa fre, sa fre. Sa fre.